Nou konnen Garry Conille pa t ap viv an Ayiti. Nou tout konnen Garry Conille se nan Ozetazini li t ap viv. Misye t ap travay nan ONU, pa vre? Nasyonzini. Jodi a la, pou yon rezon ou pou yon lòt, ke n ap travay sou li nan blòk avoka nan fòs pèp la, se li menm ki rive premye minis. Nou pa di mesye Garry Conille pa konpetan. Jiska prezan nou pa di mesye Garry Conille se vòlè. Pa gen moun ki ka di nou di l pa konpetan, pa gen moun ki ka di nou di l se vòlè. Men sa l ye. Sèl sa nou wè, tout ansyen vòlè, ansyen kowonpi, ansyen dwòg dilè, tout nèg ki genyen sanksyon sou do yo, se yo menm nou wè ki nan do Garry Conille. Lajenès pa ladan l? Sa vle di, èske se kowonpi sa yo sèlman ki toujou la pou yo fè tout sa yo vle? Laprès, pale, ekri, televize, san ke nou pa bliye medya an liy. Nou remèsye yo pou prezans yo la nan konferans de près sa. Konferans de près sa li lanse nan objektif pou nou debat diferan pwen sa yo ki se, dabò, dezinyasyon Garry Conille kòm premye minis, dezyèmman, egzije san kondisyon la désignation d'un juge à la Cour de cassation comme président provisoire, selon l'article 149 de la Constitution de 1987. Twazyèmman, se annoncer des mouvements de rue pour désigner le juge à la Cour de cassation comme président. Exemple de mouvement, marche, sitting, manifestation, grève de faim. Katriyèmman, se annoncer la marche des avocats pour demander le respect de la Constitution et surtout le rétablissement du climat de sécurité. Jodi a la sou panèl la nou genyen 3 moun. Madam Poto Rebecca ke nou konnen, nou abitye ki sot fè prezantasyon an. Dezyèmman, nou pral genyen Mèt Boulos ki pral fè apèl a la jenès paske sa k ap dezinye la, lajenès gen mo pa l pou l di. E anfen, nou pral genyen le respecté Maître Caleb Jean Baptiste ki pral debat pwen sa yo ansanm avèk nou.